Sa blan di? Blan di big bounda. Évidemment, hein. Blan di big bounda. Sa blan di? Brother pa m, sa k ap fèt? Bon, nou la jiska prezan. N ap frape? N ap frape, mesye, mesye. Ok, alò jodi a ke ou nan Sa Blan Di Show. Ya, ya, ya. Alò, m kontan gen ou nan show a. Bon, ni mwen menm tou, so m te swete sa, kòm sa rive fèt, so m ap di w mèsi tou. Ok, pa gen pwoblèm. Alò, èske ou ka di m kòman ou rele? So, mwen vin chanje kounye a, papa. Vrèman? Yeah. Ebyen, lage l. Tout moun konnen se TFBY 5 ba, men aktyèlman la nou se Slasher. Slasher. 505 nasyon. 505 nasyon. Tit zen an melanje, zen an melanje, gade konsa. Epi, vwap. Gen bagay. Yeah. Alò, ti kesyon ke m gen pou ou la, se ti kesyon trè senp. Ok. Se kreyòl anglè. Konprann mwen? Ok. Alò, se yon bagay ki trè senp. Alò, depi m di konsa ke sa blan di, w ap di m sa an anglè, se sa? Pa gen pwoblèm. Ok. Alò, an kreyòl nou di ban. Sa blan di? Blanco. Bon, pa fè tèlman tranzaksyon, men m fè dè zefò. Ok. Alò, ou echwe. Tèt chaje. Ok. Alò, ou pa ka eseye yon lòt fwa? M pa vle fè erè, men m ka di blanco, blanca. Li fè m al konprann yon lòt bagay. Ok. Ok. Alò, nou prale pou yon dezyèm kesyon. An kreyòl, nou di zoranj. Sa blan di? Zoranj ya. Ah, ou pa ta believe that? Ok, alò nan Sa Blan Di Show, se la gen koze. Yeah. Alò, m swete ke nenpòt fanatik di kisa sa vle di an anglè. Ok, se byen. Alò, nou gen yon twazyèm kesyon pou ou. Twazyèm kesyon, se kisa l ye? An kreyòl, nou di bèl fanm. Sa blan di? Blan di big bounda. Évidemment, hein. Blan di big bounda. Men Sa Blan Di Show. Big bounda. On bagay konsa li ye. Epi lapè. Oh, kòmanse gen vibe, gen vibe. Alò, jiska prezan ke ou poko reponn yon kesyon menm, n ap pati pou katriyèm kesyon. Chaje sa w di m la. Paske tout sa m di la yo bon, wi. Tout sa w wè misye ap fè a yo rele yo bullshit. Rete! Vrèman? Oh. Ebyen, n ap kontinye ale. Ah, lage monchè. Ok, an kreyòl nou di, ban mwen l konsa. Sa blan di? Atansyon, ban mwen l konsa. Egzat. An kreyòl nou di ban mwen l konsa. Sa blan di? An di, jan l ye. An bliye m son depòte. Ti John bwè dlo, bwè dlo. M konn anpil bagay sa yo, ti bagay sa yo, e bagay konnen pa kè, ou konprann? Ebyen, pa gen pwoblèm. Yeah. Alò, depòte n ap frape. Jiska prezan. Jiska prezan. E an kreyòl nou di bakchat. Sa blan di? Ki blan di la? Blan di bakchat. Pa vin fè moun yo kouri la non. M pa kwè m sonje sa non, men m sonje bak sirèt la msye. Bak sirèt konsa, on bagay konsa blan. Ok, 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 ok. Alò, m gon dènye kesyon pou ou. M panse ke ou prè pou reponn li. Alò, m panse, paske jan m wè la, ou gen anpil vibe sou ou. Jiska prezan. An kreyòl, nou di asyèt. Sa blan di? An di chodyè. On bagay konsa. Ok, alò, m santi ke ou kraze show a nan menm jodi a. Byen rapid. Alò, se te yon plezi pou m gen ou nan show a. Sa Blan Di Show, se pa w, se show pa w, se show pa m, se show pa nou tout. Alò, m swete ke yon lòt fwa m kwaze w nan show a, si w t ap kite yon konsèy pou yon lòt moun k ap vin patisipe nan Sa Blan Di Show, se ki konsèy ke w t ap kite? So, mwen menm tou, so, m kontan dèske m patisipe nan show a. So, m te swete sa, e sa rive fèt tou. So, m di w mèsi, mèsi ankò, e konsèy mwen pou tout moun k ap vin patisipe nan show a. So, e met anglè w sou ou, Sa Blan Di, pou w bay bon anglè a.